tout moun k ap gade nan moman la. Bon, m pral parèt, m prale moutre nou yon kòman pou moun abòne. Moun ki poko konn kòman pou yo abòne, m pral moutre kòman pou nou abòne. Se pa yon bagay ki, pa yon pakèt bagay ki difisil li ye. Pa m nan te tou abòne. Ok, men tire l konsa. Dja, sa va depan, bon. Li kap make souscrire. Ou prale nan sak make souscrire ou teke sou li. Go! Epi li baw 3 sa yo. Youn ki gen yon ti flèch arebò l, lòt la san ti flèch, epi youn pase yon kwa. Make Ningu la. Li gen yon kwa ladan l. Epi, si tout fwa ke nou annik klike nan suscribito, lè w fin, lè w enskri li make suscribito, si w kite l konsa, ou pa teke nan ti klòch la, e kòmsi dire nou pa t fè anyen. Sa re, ok, m pral moutre nou byen. W ale, ou teke nan ti klòch la. Ou teke nan sa ki gen 2 ti flèch arebò l la. Dja, ou fini la. Kounye la ou prale nan me me gusta. Sèlman pa m nan te gentan genyen l, m te gentan bay li, m retire l. M retire l. Li poko soti non, ok. Kounye a l soti. Ou wè li? Kounye a li soti. Lè ke ou bay li, li vini, ou teke, ou bay me gusta a, ko, li vini ble. Sa se pou moun ki pa ta konnen. Si tout fwa ke nou pa konnen, sa pa yon pwoblèm. Pa konnen, nenpòt moun te kapab pa konnen yon bagay. Se sof ki, ou pa di moun nan abòne, moun nan sèlman ke li abòne, li pa di w anyen ankò. Li di, ah, bon, m abòne. Epi li kite l konsa. San ke li pa teke nan ti klòch la. Li ou pa teke nan ti klòch la, e kòm di ou pa t abòne vre. Si fò teke nan ti klòch la. Ebyen, me gusta, se sa ki bay ti le pous li anlè a. Se li menm, depi w fè li, se li menm ki rele me gusta. Ebyen, ok, mwen felisite tout moun ki te ap gade videyo sa. E, anplis, moun ki pa t konnen yo tou, m panse sa pa yon pwoblèm pou sa. Nenpòt moun te kapab pa t konnen. Bon, m konnen, kounye a chak moun ki gade videyo sa, yo kapab pataje videyo a, pataje l men an men, chak pataje l a tout zanmi yo. Epi pou sa k pa t konnen yo, pou yo kapab konnen. Paske gen moun ki, gen moun ou di yo fè l, yo di a m fè l, m fè l, sèlman yo pa di w, yo di yo fè l, yo pataje l. Yo ale yo pataje l, yo di yo fè l, yo abòne. E poutan li pa abòne vre. Men kounye a la, m panse tout moun ki gade videyo sa, apre jodi a, m panse yo fin gade videyo sa, p ap gen dout sa ankò, tout moun ap konnen. Men kòman pou yo fè l donk. Dakò? E m felisite tout moun k ap gade videyo a. E si nenpòt nou ta bezwen plis esplikasyon, nou kapab kite yon kòmantè anba videyo a nou pral gade a. Epi, m a ba nou plis esplikasyon sou sa. Dakò? M felisite tout moun an jeneral.